Enben, fò nou gon lòt bagay, yon lòt Leta, pou n omwen pou n kapab defini yon lòt sosyete. Paske nou di federasyon se yon mouvman sosyopolitik, men ki di men sa pou fè pou kapab devlope tout komin yo, tout awondisman yo, yo tout ap transfòme pa dè zeta federe. Mouvman Federalis Ayisyen plede an favè yon eta federe ann Ayiti pou debouche a vrè desantralizasyon peyi a. Dirijan mouvman sa estime se pa nòmal ditou pou ke tout gwo aktivite yo konsantre nan kapital la, li enpòtan pou pwovens yo granmoun tèt yo pou fè desantralizasyon dirab lakay yo. Dezinò Idéric Frédéric se manm direktwa estrikti sa. Vètyè, nou konnen sa l ye, se andwa kote batay final pou akouche lendepandans lan te fèt. Jodi a, nou menm tou, antank federalis, moun k ap pwone yon lòt vizyon politik, nou menm nou vin nan menm lye sa pou nou mande zansèt yo sipò, kouraj pou nou menm nou antre nan batay sa. Jodi a, nou ka tande tout moun ap pale de taboula rasa. Chanje sistèm ou kraze sistèm. Men pou w kraze sistèm, ou pa ka rekraze, kraze sistèm pou rekòmanse, li pa menm sistèm nan ankò. Nou soti nan yon sistèm ki te rele sistèm prezidансyalis, kounye a nou di n ap rantre nan yon sistèm ki rele sistèm federalis. Andan yon sistèm federalis, awondisman yo pral vin yon eta federe. Y ap gen pwòp dirijan yo, y ap gen pwòp bidjè yo, pwòp bank yo, pwòp ONA yo, pou omwen devlòpman fèt nan zòn sa yo. Si n rete sou kont Pòtoprens, nou remake aprè de 78 an, pa gen anyen k pote pou popilasyon yo. Cola Louise, sou bò pa l, yon lòt manm federasyon an, ankouraje entegrasyon medam yo nan tout sa k ap deside nan sosyete ayisyèn lan. Sa m fè pou medam yo, mwen m se AFJ, kòm gon asosyasyon ki rele AFJ, Asosyasyon Fanm Panje Kale Nò. Non sèlman non nou nan Nòdès, e n ap goumen pou n atravè la Repiblik, pou n kòmanse sansibilize, nou kòmanse fè travay la nan mache, legliz, atravè lari, pou medam yo pran konsyans, pou y al kòmanse sansibilize lakay yo, mari yo, timoun yo, eta n ap viv la nou pa dwe konsa, paske nou pa fèt pou n viv konsa, nou pa menm viv tankou wè bèt, gen bèt k ap viv. Mouvman Federalis Ayisyen lanse yon apèl bay tout moun ki kwè nan desantralizasyon rejwenn yo rapid vit nan batay k ap fèt pou Ayiti devni yon eta federe. Léonel Dorcilien, JP Stars TV, Production.